zanmi m yo, kijan nou ye? Jodi a m antre nan kay la avèk yon nouvo resèt pou nou, kote ke m pral montre nou pou kijan pou nou prepare yon tretman pou dan. Yon tretman kote ke ou gen movèz alèn, w ap kapab itilize l san pwoblèm epi l ap chase movèz alèn sa. Ou menm ki gen yon zanmi, yon fiyanse, yon mennaj, mari w, zanmi w, whatever moun li ye an, k ap viv ozalantou w, ki gen yon movèz alèn k ap bay pwoblèm, ki gen, ki vle di, sa movèz alèn, m ap pale kreyòl pou tout moun konprann, bouch la gen yon ti sant l ap degaje, ok? Kidonk, m pral montre nou kòman pou nou prepare l. Poumon nou kapab fè sa. Si moun nan malad nan poumon, li kapab fè bouch li degaje yon movèz odè. Si moun nan tou gen yon twou dan, twou dan sa, chak li manje epi twou dan li kapte grenn manje yo, konprann? Kras manje yo antre anndan twou dan, epi bwòs lan pa ka fè travay lan vrèman vre. Li kapab fè bouch lan degaje yon movèz odè mezanmi. Ay kreyòl m ap pale. Konsa tou, bouch moun nan, lè w ap bwose dan dèyè yo konn gen tandans kenbe kras. Moun ki pa renmen pran tan pou byen pase bwòs la tout dèyè nan ranje dan ki dèyè nèt yo. Si dan sa li menm li vin kenbe kras, bouch lan kenbe kras, li kapab fè bouch lan gen movèz odè. Lè moun ap pale, ou wè bouch lan ti jan gen yon ti sant, ou konprann? An di atis maye, yon ti sant, yon ti sant pèsonèl. Bouch lan kapab gen yon ti sant, ou menm sèl ki kapab pran sant li, ki pa bay pwoblèm. Paske gen moun, m konn tande yo di, lè moun nan gen ti bouch li gen sant lan, li konn pa vrèman wè sa. Se moun ki wè l pou li. Kidonk, mesye dam, m pral montre nou kòman pou nou prepare tretman sa a. Mwen gen avè m 2 dan lay, yon pat kòlgat avèk bikabonat. Kisa m pral fè avè 2 dan lay sa souple? M ap kale l. Mwen kale dan lay yo, kote ke m pral itilize graj pou m graje lay lan. Ok? Mwen graje lay lan. Moun ki pa renmen graje yo souple m menm jan avè nou paske lè m ap graje l toujou gen tandans rache. Wè, zong nan gentan pran. Ooh, m pa renmen graje ditou. Nou graje li souple. Nou fin graje l. Ok, kounye a m pral fè ti sekwe li pou l kapab tonbe nan, m ap frape l. Pou l kapab tonbe nan asyèt la souple. Ok, li difisil pou l tonbe paske graj la, se yon graj ki fon. Ok. Kounye a la, men ti kras lay li bay la. Nou pa bezwen anpil lay tou pou nou fè tretman, ok? Nou pa bezwen anpil. Kounye a kisa m pral fè souple? M pral ajoute yon ti bikabonat ladan l, yon ti kras. Ou wè li? Ou wè mezi la m pran? Ou wè kantite a souple? Ok. Epi mwen pral ajoute kounye a yon ti pat kòlgat. Ok. Men ni, ou wè kantite a m pran? Pandan m pral montre nou li tou tonbe nan asyèt la. Kisa m pral fè? Mwen prale bat yo ansanm. Mwen bat, mwen bat yo, mwen bat yo, mwen bat yo, jiskaske li melanje ansanm avèk pat lan, lay lan, bikabonat lan, yo melanje ansanm. Fòk ou byen bat li, wi souple. Ok. Lè m santi m fin byen bat li, byen, m fin bat li, m santi l byen melanje. Kounya la, men ni souple, men tretman. Kounya la, tretman sa souple, kisa n ap fè, kòman nou pral itilize l? N ap bezwen yon bwòs a dan. N ap bwose avèk tretman sa 2 fwa pa jou, 2 fwa nan semèn nan. Si nou byen konprann, m ap reprann li. N ap bwose avèk tretman sa 2 fwa pa jou pandan 2 jou nan semèn nan. N ap mete l nan bwòs, nou bwose avè l nòmalman, 2 fwa pa jou, epi se konsa li pral chase tout vye odè ki pa bon nan bouch lan. Tout lè w pale nan vizaj moun, moun gen tandans pou bouche nen, lè w pale nan vizaj moun, moun gen tandans pou fè humm, konnya la, tretman sa pral mete w up to date, pandan se tan ke l ap chase tout, tout, tout move sant ki nan bouch lan. Mwen swete nou te byen enjoy ti videyo an. Degaje nou al fèl jan nou wè m montre nou an pou nou kapab rezoud pwoblèm sa a si w te gen lakay ou mezanmi. Degaje w pou rezoud pwoblèm nan sou 2 ti chèz. Se la mwen mete fen avèk videyo an. N ap gen chans pou nou jwenn yon lòt bagay nan yon pwochen videyo. Pa neglije abòne avèk chanèl lan, kòmante, Kite yon like pou mwen, fè m santi w renmen sa k ap fèt lan. Mèsi, mèsi, à la prochaine. Bye bye.